Bonswa, bonswa les amours, kijan nou ye? Non m se Dorothy, si w pa konn li. Mwen fè ti videyo sa, se jis pou m reponn avèk kòmantè moun sa ki fè m santi m vrèman kontan de kòmantè la. Paske m te fè yon videyo, m te vle fè l pou mizik la. Anpil moun fè videyo sou mizik la, m wè mizik la vrèman bèl. Epi mwen chwazi kèk foto avan e aprè pou mwen fè videyo sa. Si nou wè bouch mwen ap brase na eskize mwen, se yon chiklès m ap manje paske m sot manje yon ti mayi moulen avèk aransò la. M bwè anpil dlo epi vant lan byen plen, m ap wè si m te ka dijere l. Wi, mwen fè videyo a, se te pou mizik la. Men pandan m fè videyo a, m wè anpil moun gade videyo a, gen anpil moun ki like li tou. Efektivman nan videyo a, w ap wè mwen avan e aprè. M te gade foto a, m pa t vrèman prete atansyon a foto a. Se kòmantè sa ki fè m vin prete atansyon avèk li menm. M di ban m fè ti videyo sa pou m kapab motive nou, paske si anpil moun enterese avèk li ap gade l konsa, se ke li gen yon bagay ladan l ki atire yo. Ok. Lavi se pasyans, kwayans, epi konn kote w ye jodi a, kote w ta renmen ye demen. Ok? Se senp ke sa. Se sa k lavi. Si w konn kote w soti, kote w ye, e kote w ta renmen ye, w ap avanse e w ap reyisi. Pa janm wont de kote w ye a. Si w wè w la jodi a, se ke se la w ye. Sèlman vize pou pi devan. E pa wont demen si Dye ve pou moun konn kote w soti. Anpil fwa, Ayisyen menm li gen defo sa, li renmen di w konsa, e pa entèl, sa entèl te ye, entèl se tèl bagay wi l te, entèl pa t ka manje, entèl te dis, entèl te dat. Lè moun nan di sa, pa fache, si w nan plas, si se ou menm ki te nan yon plas, jodi a w avanse, ou wè yon moun di sa, moun nan di l pou l rabese w. Men pandan l di l pou l rabese w la, li voye w monte nan yon sans, li moutre ke w evolye, li moutre ke w avanse, li fè w fyè de ou paske ou pa rete menm plas la, ou avanse. Donk moun sa a, li fè kòmantè la de fason pozitiv. Mwen di moun nan mèsi e li fin fè m raple m, m pran plis atansyon avèk foto a, ok. Toujou konnen kote w ye jodi a, kote w te ye yè, e fyè de kote w soti a, kote w ye a, kontinye travay pou avanse pi devan. E depi w panse konsa, w ap avanse. Epi gon lòt bagay ke konnen pou atrakte sa k bon. Paske lanati ba w chans pou atrakte tout sa ki bon. Tout sa w ta renmen ye jodi a, ou kapab sa avèk kwayans.